Ebyen, kòm n ap gade tablo kounye a la, apre match Ayiti te bat Grenad la, e konsa bagay la te ye, e ou gen an premyè pozisyon Lèzetazini avèk 6 pwen, an dezyèm pozisyon Ayiti avèk 3 pwen, an twazyèm pozisyon Ondiras avèk 3 pwen, e Grenad li menm ki pako janm gen yon match ki avèk 0 pwen. Kounye a la, nou pral swiv match Etazini e fini 2 a 0 an favè d'Ayiti, e konsa Ayiti te make yon dezyèm bi sou Grenad lan Koup dò la. Match la te fini 2 bi a 0 an favè d'Ayiti. Kounye a nou pral swiv match ki pral fèt ant Lèzetazini e Ayiti pou nou wè lan ki mezi ke match sa pral fini lan lakou Etazini, si Ayiti pral tou pou Etazini tou. Bon, ou kapab wè ekip ameriken yo gwoupe la pou yo pale de estrateji yo, ekip ayisyen an tou gwoupe tou pou yo pale de estrateji pa yo, kote ke yo pral kòmanse lanse match la. Bon, sou ekran ou kapab wè konpozisyon seleksyon nasyonal Etazini an. Ebyen, kounye a n ap gade la, kounye a la, se konpozisyon seleksyon nasyonal Ayiti a. Se lan yon stad ki rele Gillette Stadium, se lan Massachusetts li ye, kote ke abit la li menm li pral bay kou danvwa. Ebyen, kou danvwa fèt la ant Ayiti e Lèzetazini. Ayiti ki avantaj premye kònè a, kònè a tire, alò danje devan kan Etazini an. Alò Ayiti kòmanse ap mennen boul la seryezman. Alò Ameriken wè danje lan kan yo. Se danje devan kan Ameriken an, Ayiti pral fè gòl la nan bwa gadyen an gentan kenbe boul la. Ebyen, boul la lanse la, boul la nan pye Ayiti, avantaj Ayiti. Ayiti pral lanse yon atak la, atak la lanse, atansyon, boul la pral, sa pral fèt la, bon drib la fèt, trase pou Tousen, drib sa, bon sa e pou Desalin. Bon, boul la avantaj Lèzetazini, se yon balon ki lanse, e atansyon, jwè a ap antre, penetre lan kan Ayiti a, atansyon, se petèt yon gòl, wi, li fè goch la, bon, se premye gòl Lèzetazini Damerik, 1 0 an favè dè Zetazini, kòm ou gade ke piblik ameriken an, li kòmanse ap vole, ap ponpe, yo kontan. Premye gòl la fèt, ou wè piblik la ki vole, drapo ap flote, yo konnen ke se yon match ki deja lan pòch yo. Ann gade ansanm. Bon, touch a l'avantage de l'équipe haïtienne, touch la efektye kounye a la, ebyen, boul la avantaj Ayiti, nou wè ke Ameriken ap fè bosal, yo frape yon Ayisyen atè, Ayisyen an tonbe, ebyen konsa yo pral choute fot sa. Bon, nou kapab wè kounye a la, balon dan lè, bon, ankò, Ameriken yo toujou, y ap fè bosal, yo lage yon jwè ayisyen atè ankò, alò bagay sa li depase lè bòn. Ou kab wè, Ayiti a latak, ou wè ankò, ou bosal ankò, yo frape jwè ayisyen ankò, toujou, toujou, toujou. Bon, kòm gade ke match la ap dewoule nòmalman, e se Ameriken yo ki gen posesyon balon an, e kounye a la, e Ayiti genlè repran balon an, wi, balon an lanse, se lan pye avantaj de lekip ayisyèn, se yon balon ki relanse la, nou wè Noël ki avèk balon an, li bay yon pas, e pas la tounen ankò a Noël, Noël ki avèk 2 jwè, li drible 2 jwè yo, li drible ankò, li pase balon an, Ayiti ap mennen sou, oh, oh, mezanmi, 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 pa fè pèp la sa, pa fè pèp ayisyen an sa, epi ameriken, abit la alò bay ekip amerikèn nan yon kat jòn, se premyè kat jòn ki soti lan wout, lan pati a, lan match sa, kote ke Amerika fè bosal, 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 les bosaliers contre les grenadiers à l'assaut. Gade ke se yon gòl ke Ayiti bay alò nou wè ke abit la pa bay gòl sa, boul la tire, gadyen an retire balon avèk men anndan kanmenm, on se demande èske se pa boul ki gòl, ann gade ankò, e gadyen an plonje dèyè balon an, aprè ke Noël fin tire balon an, misye degaje balon kòmsi l ap degaje nan kònè, men li vin rale balon avèk men, li retire balon an lan kan, se yon balon ke ki te sipoze gòl, n ap gade ankò lòt replay, gade pou wè kote misye pral retire balon anndan kanmenm aprè ke l fin gòl, ebyen abit la pa bay Ayiti gòl sa. Ebyen, match la ap dewoule nòmalman, kounye a la se ameriken k ap atake, ki pase a latak, ebyen gen li make pa 2 jwè ayisyen, se konsa ke boul la repran ankò, Ayiti ap mennen yon atak kont atak, atansyon se Noël ki avèk balon an, li drible yo 2 jwè, 3 jwè, 4 jwè, yo lage l atè, penalite, penalite pou ekip Ayiti a, penalite nòmalman, ebyen èske abit la ap bay li, non abit la pa bay li, abit la di ke se fot li ye, li pa bay penalite sa, ebyen n ap swiv. Ebyen kounye a la nou pral wè dezyèm mitan k pral kòmanse, nou wè stad la, balon an pral santre kounye a la pou yo lanse dezyèm mitan match an ant Ayiti e Lèzetazini lan koup dò la ki ap fèt Ozetazini lan Massachusetts. Ebyen abit la e soufle e li di wa ke lanse dezyèm mitan, nou pral wè sa k ap pase lan dezyèm mitan. E pa bliye ke Ameriken ap mennen pa 1 bi a 0 lan premyè mitan an e dezyèm mitan an lan kòmansman an tou. Ann swiv jwèt la. Balon an kounye a se avantaj ki ekip, se avantaj ekip ayisyèn nan, se yon pas ki fèt, alò gon ouvèti ki fèt sou liy dwat la, atansyon, se Senpwen ki gen boul la nan pye l, Senpwen pral travèse, li kase ren misye premye fwa, li kase ren l yon dezyèm fwa, li lanse balon an, nou gen Siren Vanyèl, li menm ki plonje avèk kout tèt, ki fè tout plonje, Gol! Gol, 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 gol d'Haïti! Un but partout! Se Siren. Daniel, jèn ti jwè ayisyen sa a ki skore gòl sa a. Match la nil kounye a la, ou wè Ayisyen an fou de jwa, Ayisyen Boston yo sitou, Ayisyen ki sot patou Ozetazini vin gade match sa a lan lakou Massachusetts, kote ke y ap selebre premye gòl Ayiti skore la lan match kont Etazini nan dezyèm mitan. Ebyen skò la 1 but partout, ou kab wè piblik la ki fou, y ap bat tanbou, jwèt la fèt, yo di boul sa, gòl sa se pou Desalin, gòl sa se pou Toussaint Louverture, men replè, replè a ankò, li kase ren nou premye fwa, li kase ren nou dezyèm fwa, li kase ren nou twazyèm fwa, li lanse balon an, Siré Vaniel li menm li fè tèt la, l plonje, li skore gòl la, 1 but, 1 but partout. Ebyen nou pral wè e yo pral rebay li ankò e sou peu, e si nou wè kòman gòl sa fèt, se yon gòl ekstraòdinè ki fèt. Ebyen men tèt la, ebyen se yon bagay sansasyonèl. Lè w gade gòl sa ki fèt la, lè w gade wè plonje, jan tèt la plonje a, se yon bagay klasik, gòl klasik. Men koupe ren nou premye fwa, men l koupe ren nou dezyèm fwa, li koupe ren nou twazyèm fwa. Ebyen ou gen pou wè San Preux lanse boul la, ebyen Siré Vaniel li menm, li fin akonpli bagay la, li mete sik sou bonbon yo, ebyen 1 1. Men ou gade wè e jwèt la ap mennen toujou, Ayiti genlè pako fin satisfè avèk yon sèl gòl la. Ebyen nou wè Ayiti k ap mennen yon atak, atansyon yon drib fèt, gen yon travèse ki fèt kounye a toujou ankò sou liy dwat la toujou gon danje la, atansyon jwè ap penetre, li drible, li lanse balon an, gadyen an tande soti, yo repouse balon an, nou gen kounye a se Morne Chéry ki tire e gòl! Gòl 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 d'Haïti ankò 2 bi 2 a 1 ekip ayisyèn nan ap mennen seleksyon ayisyèn nan ap mennen lan lakou Etazini kote ke pèp la ap selebre gòl 2 bi dans l'espace de 3 minutes 2 gòl fèt ebyen Ayiti kounye a ap mennen 2 a 1 sou Lèzetazini ou kab wè kounye a se tout moun kounye a asistans la anpil lòt etranje ap aplodi ekip ayisyèn nan ki lanse gòl sa, gade yon kout pat, men apre drib sa fin fèt la, yo kase ren defans la, yo boul la lanse, gadyen soti, ebyen ou gen Monès Chéry li menm ki te la, ki fè kout dwat la la, ki tonbe lan kwen an, gadyen an pa wè anyen ladan li, gade yon kout pat, se yon bagay ekstraòdinè, se yon gòl tout moun ap mande kote gòl sa soti, tout moun ap aplodi gòl sa, ebyen jwè sa ap jwenn gwo kontra, gwo kontra avèk bèl ekip bò isi a. Ou wè kote y ap jete Ayisyen, epi Ayisyen ap tonbe, jwè sa te pran. Ebyen ou kapab wè se deranje ke ameriken ap deranje jwè ayisyen yo, ebyen ou wè jwè ayisyen kap woule k tonbe la an agoni avèk pèn lap soufri, e kounya la se konsa ke ou wè ke jwè a kounya la oblije retire mennen l nan vestyè la paske misye pran yon gwo kou, yo oblije retire jwè ayisyen an paske li pat kab. Wi kounya la nou wè ke se Ayiti kap mennen a boul la, bon e gade w tak. E sa map di nou bosal ke ameriken ap fè avèk jwè ayisyen yo, se yon bagay ki terib, kòman ke yo manke kase pye misye, e se pou jwè ameriken yo desann tansyon an, paske abit la bay deja 2 kat jòn li bay ameriken yo, kòman wap gade la ankò ou pa wè jan misye takle nèg la iregilyèman, e se li manke kase pye se pou. Men kòm ou gade kounya la se menm penpenp la, e ou lòt jwè ayisyen ankò nèg yo lage atè yo jete, jwè ap soufri kounya la, E yo sanm ke ap mande misye pou li kite teren an. Epi yo mete misye la sou bagay branka sa, epi yo pral retire misye sou teren an. Epi ameriken yo toujou kontinye ap fè bosal. Bon, ou ka gade wè ankò ke ameriken yo fè l ankò. Ameriken fè l ankò, yo mete, yo lage yon lòt jwè ayisyen atè ankò. Ebyen nèg sa yo wè, nèg ameriken sa yo wè y ap pèdi, yo mande anraje sou teren an. Gade kòman misye pase l frape nèg la dèyè do l. Ebyen sa reyèlman ayisyen yo pral pwoteste, yo pral di ke sa sipoze sispann, paske sa se abi, sa se pa nòmal, paske ameriken wè y ap pèdi match sa, ebyen ou wè konsa ayisyen ap pwoteste, gèlè gen batay menm k anvi fèt sou teren. Ou kapab wè yon lòt ayisyen atè ankò, men yo jete yon lòt ayisyen ankò. Se yon masak ke ameriken ap fè sou ayisyen yo, men yon ayisyen k atè ankò, yo fèk lage misye atè. Alò match sa ameriken yo ap pèdi l, yo mande anraje. Men ou kab wè kounye a la se ameriken yo k ap mennen yon atak, ebyen ayisyen yo repouse atak la, e gon jwè ameriken ki fè yon chout, oh bon se dezyèm gòl ameriken an. Ameriken make dezyèm gòl li ki fè match la 2 a 2 kounye a la. Ebyen se lè match la fin fini, pandan ke y ap jwe arè de jeu yo e ke dènye gòl sa fèt sou kout pat de Holden ki fè kout pat sa e ki fè dwat sa. Ebyen kounye a la wè ke pèp la ameriken ap selebre, se kòmsi se yon viktwa pou yo, paske yo konnen yo te fin pèdi match la. Ebyen yon match nul pou yo se kòmsi se yon viktwa li te ye. Kounye a la e rete sèlman kèlke minit d'arrêt de jeu pou match la kab fini. Se Stuart Holden ki fè gòl sa. Ebyen wi, aprè ameriken yo fin fè gòl sa, il ressemble que kòm ou kapab wè, yo kontinye ap fè bosal, men yo lage yon lòt jwè ayisyen atè ankò, kwak nou nan dènyè minit fen match la, yo kontinye ap fè bosal. Bon, e kounye a la, se fen match la, ou kab wè ke match la fini sou skò de 2 bi partou, 2 Ayiti e Ameriken 2 tou. Yo fè yon dènye gòl nan dènyè minit la. Ebyen, se konsa match la fini 2 a 2. Pou Ameriken yo, se yon viktwa li ye. Ayisyen yo montre ke yo pa pè jeyan. Ebyen, David kont Golyat, ebyen, nou montre ke nou kapab jwe devan nenpòt ekip.